toujou yon plezi pou mwen pou m salye tout zanmi, tout fanatik ki toujou pran le tan pou swiv emisyon Tout ti koze. Jodi a se mardi 28 jiyè 2020. Mwen tounen avèk yon nouvo sijè tou nèf pou nou, kote ke nou pral kontan tande tout sa k pral di yo la. Byen avan ke m antre nan tout sa k pral di yo, m pral montre nou kòman pou nou aktive ti klòch la pou mwen san pwoblèm. Dabò, m ap remèsye tout ansyen abone m yo, tout moun ki te pran le tan pou abone avèk chanèl la de nouvo e tout moun tou ki pral abone avèk chanèl YouTube mwen an mezanmi. One love, mwen kontan anpil paske nou fè kè m kontan, m pap janm sispann remèsye nou paske au jour le jour mwen santi chanèl YouTube mwen an ap pwogrese gras avèk nou menm ki se fanatik Landy Béni de Dieu. Jodi an m pote yon sijè mezanmi ki cho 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 tankou son tas kafe cho kote ke tout moun pral bezwen poze kesyon, pral bezwen pale ansanm avèk mwen nan sijè a. Mwen pap trete sijè sa pou kò m, ban m li sijè a pou nou. Sijè a di, Èske gason konn zanmi fi vre? Ok, se sijè sa m pral detaye ban nou la touswit. Nan lavi, pa gen moun ki pa bezwen moun. Pa gen zanmi ki pa bezwen zanmi. Kèlkeswa w te diskrè ou pa, w ap bezwen yon konfidans oubyen yon bon zanmi mes amours kanmenm kanmenm ok. Men, lè konsa, ou sipoze mete tèt ou an plas pou konnen kiyès w ap chwazi pou zanmi w si w pa vle echwe. Nan pwen sa a, mwen pale pou ni fi ni gason. Sou tout pwen, w ap bezwen prezans yon zanmi kanmenm. Sur le plan spirituel, sur le plan économique, sur le plan sentimental, paske gen de bagay ke w ap travèse sur le plan sentimental, w ap bezwen prezans yon bon zanmi pou rakonte l quelque chose. Menm ke w pa pral rakonte l tout bagay, men w ap bezwen l kanmenm, ok. Mwen di tout sa yo, se pou m kapab pwouve nou ki enpòtans yon zanmi li menm li genyen nan lavi yon moun. Malgre ou konn jwenn gen de zanmi pa move kè ke yo genyen oubyen pa anbisyon, yo konn arive trayi yon lòt zanmi, yo konn arive menm tiye pwòp zanmi pa yo. Nou pati pou ri an. Pou yon fi zanmi yon gason, de moun sa yo pa ta sipoze rankontre souvan. Dabò, fi sa li menm li ta dwe respekte tèt li. Paske, pa gen pyès moun o mond ki pral pwokire w respè san ou menm ou pa t gentan chèche respè sa a. Paske, pou yon moun respekte w pafwa, ou dwe egzije respè a lakay moun nan, ou dwe egzije moun nan fòk ou respekte m. Fòk nou pafwa, nou mete obligasyon devan moun nan pou moun nan oblije, ok, respekte nou. Paske gen moun, m pap ba w manti cheri, kèlkeswa fason an, li pa respekte moun. Fòk moun sa yo pa ta dwe pale souvan. Fòk yo pale trè ra. Fòk yo pa ta genyen fwotman tou. Plede jwenn, fwote ansanm, kole kò a kò ansanm, ok? Fòk sa li menm li ta yon ti jan kontwole. Fòk tou de moun yo pa dwe gen abitid. Men yon bagay, abitid, fòk sa li menm cheri, depi gen abitid gen anpil dega k kapab fèt. E de moun sa yo ki zanmi an tou cheri, fòk fanm nan pa fè gason sa, zanmi gason sa anpil konfyans. Paske, se abitid sa a, se konfyans sa a ou pral fè gason sa a, ki pral pèmèt ke ou ouvri pòt kè w oubyen w ouvri pòt kò w bay gason sa a, san w pa t menm planifye sa. Nou poko jwenn ka sa? Yon fi, yon gason deside louvri yon amitye. Pandan ke moun sa yo zanmi, ok, yo sòti souvan, moun sa yo nan telefòn, ti chouchou, ti mon amour, ti prens, ti prensès ap repete. Moun sa yo, len al lakay lòt, gen fwotman, kò ap kontre ak kò, anbrase, akolad, ti koze, oze pale, nan amitye sa, abitid vin tonbe. Ok, yon bon lè, san planifikasyon, Moun sa yo retwouve yo yon kote ki apa, epi sa w tande a, moun sa yo tou fè sèks. Ok, yo rele sa sex friends, mon amour. Pandan ke youn nan moun sa yo pa t renmen ak lòt, ok, moun sa yo pa renmen, yo pa gen pyès avenir, yo pa gen objektif ke yo te fikse, epi chak lè moun sa yo rankontre, yo oblije koupe paske te gen yon kòmansman. De moun konn arive zanmi, yon fi yon gason, ok, yo konn bon zanmi, kote ke fi sa, li pa t janm gen nan may li yon jou pou l te arive nan yon bagay ansanm avèk gason sa, pou l arive kouche ansanm avèk gason, zanmi gason sa. Gen gason tou, nan lespri yo, yo gen yon zanmi fi, yo sensè. Bon gason yo ye, yo sensè nan lespri yo, yo pa gen pyès espri negatif nan tèt yo pou zanmi fi sa, jis pou yo arive kouche l. Gen gason tou ayayay mwen, m pa baw manti cheri, depi premye jou amitye sa li debite, li vini nan lespri pa l, se kòmsi chak jou li kouche fi sa, li taye fi sa chak jou nan lespri l, pou ki rezon? Paske li gentan vini nan avèk yon objektif pou li kouche fi sa, byen ke fi sa li menm nan pwòp tèt pa l, li gentan konnen ke se amitye li gen avèk gason sa. Se amitye ke l te mande gason sa, li inosan nan lespri l. E yon fanm ki gen lespri, yon fanm ki gen fanm nan fanm ni, ok, yon gason t ap kotize w, oubyen gason an te gentan gen santiman pou ou, ou pa gen dwa al mande gason sa zanmi. Gason t ap koze avè w, si w kapab koupe tout pon antre w menm a gason sa w koupe l. Ok, si w ap renmen avè l tou, ou renmen avè l. Si w ap fè yon lòt bagay avè l tou, sa pral depann de ou menm. Men, yon gason pa ka ap koze avè w, mezanmi. Gason an ap kotize w, ou gentan konnen anndan fon kè gason sa a, li gen santiman pou ou, epi ou pral di, ah bon, pa gen pwoblèm cheri, nou mèt zanmi, nou ka zanmi, n ap zanmi. Ou mèt tou met nan tèt ou. Depi w mal panche, pye w te leve, ou mal panche, gason sa ap tou tache gigit li, se kreyòl k ap pale. Depi w fè yon panche mal tou, tou vann nan djab. Mwen pral pran yon ti kout egzanp ansanm avèk nou jis pou m kapab montre n kòman li pa posib pou yon fi zanmi avèk yon gason pafwa. Yo toujou di en ami tout est permis. Men si w se yon fanm ki respekte tèt ou, ou se yon fanm ki gen fanm, gade lè w kanpe tout moun wè w gen etikèt fanm nan sou ou. Ou se yon fanm ki konn sa w vo. Tout est permis sa a ou menm ou ka entèprete l yon lòt fason pou w di en ami tout n'est pas permis. Paske se pa tout bagay pou w kite yon zanmi gason fè w ok, zanmi an zanmi gason an vini l manyen bòkòt ou sa va, zanmi gason an vini l bo w sa va, ki vle di tout sa zanmi gason ou an vini l fè w ou dakò avè l, y ap pran w yon zanmi kòman sex friends ou konprann, sex friend ou p ap gen pyès enpòtans ou p ap gen pyès valè, moun nan ap fè w nenpòt bagay nenpòt kote l vle nenpòt jan l vle. N ap pran ti egzanp lan konsa. Maryàn zanmi avèk Leyon. Nan objektif ke Maryàn li menm, li zanmi ansanm avèk mesye Leyon, oke, li eksplike Leyon tout bagay, li fè Leyon sekrè, moun sa yo se kòmsi gen yon entimite ki devlope antre yo. Yo pa gen pwoblèm pou yo antre nenpòt ki kote yo vle a nenpòt ki lè paske Madmwazèl Maryàn li menm li fè Leyo konfyans. Yon bon lè, Mesye Leyon li menm ki son entelijan li envite madmwazèl Maryàn ale nan yon restoran pou y al bwè kèlke vè. Oke, madmwazèl Maryàn ki wè sa pa anyen paske li zanmi ansanm avèk Leyon depi lontan e yo pataje nenpòt ki pawòl, li vin santi ke refize Leyon son katastwòf. Li admèt antre nan yon restoran ansanm avèk Leyon. Pandansetan ke moun yo ap konsome alkòl, sa w tande a tou, madmwazèl Maryàn pa gen anpil eksperyans nan bwè alkòl. Leyon menm menm nan son nèg ki lè w wè l ap frape se frape l frape nan alkòl. Konsa madmwazèl Maryàn vin pèdi kontwòl. Kounye la mes amours, ce n'est plus Marianne qui est là, mais de préférence de l'alcool. Nan plas matmwazèl Marianne nan, se yon gwo boutèy alkòl ki chita, ok, paske matmwazèl Marianne te gentan pèdi ekilib lontan. Se konsa, grenn pèsòn ki gen posibilite pou kondwi matmwazèl Marianne lakay li an, se mesye Léon. E mesye Léon li menm ki tèlman entelijan, nan lespri pa l, li te gentan konnen l ta pral griye ti grenn sa, l ta pral fè barbecue avèk matmwazèl Marianne, kisa l fè? Li kondwi madmwazèl Marianne dwat nan yon otèl oubyen nan chanm ni de preferans. Olye l ta kondwi l lakay li, li kondwi l nan lye sa a. Epi sa w tande a tou, madmwazèl Marianne ki pa gen kontwòl tèt li, se alkòl k ap pale nan plas li, paske w konnen, majorite fi, depi yo bwè alkòl, yo pa menm moun nan ankò. Oke, yo sou fè gè. Kounye a la, madmwazèl Marianne ouvri kò l, kounye a mesye Léon li menm ap fè e leson pou madmwazèl Marianne. Li gentan mennen l nan setyèm syèl, vizite tout planèt yo, fè l wè sèt koulè de lakansyèl. Konsa, Marianne pèdi tèt li nèt, mezanmi, ou pou menm wè Marianne li menm, li prèske vini mande m ki kote Marianne te ye. Se konsa, Leyon li menm, li arive atenn objektif pa l la, oke, san l pa t menm konsidere amitye ke l te genyen ansanm avèk Marianne nan. Paske nan tèt pa l, li te gen yon objektif, Marianne li menm te panse se yon amitye ke l t ap jere. Oke, kote ke amitye sa a, se pou madmwazèl Marianne sèlman li te gen valè. Èske lè tèt Marianne klè, l ap aksepte pou l kontinye amitye sa a ansanm avèk Léon, oubyen èske l ap sispann amitye sa a ki deja trayi an pa Léon an, èske l ap kontinye l oubyen l ap sispann li? Sa a, li rete avèk fanatik emisyon Tout ti koze pou reponn avèk kesyon sa yo. Paske m bezwen nou pale tou, e pa mwen menm sèlman. Mwen eksplike ti istwa sa konsa jis pou m kapab montre w ke gen de fason ou zanmi avèk yon gason ok, n al nenpòt kote, nou diskite nenpòt bagay, ou oze pale nenpòt ti koze, ou li konn pwen sansib ou, li konn lè w fèb, li konn lè w fò, li konn tout sa pou l fè w pou l mete w sou sa, ebyen cheri, w ap echwe nan lavi w avèk zanmi sa ok, ou fè moun sa pil konfyans ou mèt konnen ke rezilta se echèk ke l ap pote. Paske sa m ap di nou an nou p ap konprann li men se lè n a va rantre nan ti chanm nan avèk mesye Leyon epi lè mesye Leyon kòmanse fè nou wè Obama k ap reprete sèman, li kòmanse fè nou wè zòrèy nou, m p ap ba w manti kòmanse ap tire, nen nou ap pouse lafimen, zye nou ap fè dife, epi pye nou ap pèdi tè, se lè sa n a va konprann ke nou dwe bay gason limit nan amitye nou yo ok, fè sa konsa epi n a va konprann kòman pou n jere tèt nou. Paske tout fanm k ap viv toujou konsidere ke gason se ènmi w. Paske depi menm ke gason an zanmi avè w nenpòt fason l te ka zanmi avè w la mes amours, depi li jwenn pwen fèb ou, depi w panche mal, w ap viktim. L ap mete bwa sou ou, s on bagay ki nòmal li ye. Merci à la prochaine, se la m mete fen avèk emisyon sa, sijè sa nan emisyon Tout ti koze. Envite zanmi w, fanmi w vin abone avèk chanèl lan, konsa ou p ap pèdi youn nan bagay ki gen pou tonbe, youn nan bon bagay ki gen pou tonbe nan emisyon sa. Merci.